Hey! Sa k ap fèt la, sa k ap fèt la, se Roosevelt. Se ti ribrik pa w la k antre lakay ou. Ann Serye. Jan n di a, Ann Serye se yon ribrik kote ke nou pale de tout bagay, you know, sa nou tande, sa nou viv, epi nou tire leson an, nou vin pataje l avè w. So, bon, anvan n ale pi lwen, jodi an, nou vle di mèsi a tout moun ki subscribe sou paj YouTube nou an. Nou vle di mèsi, mèsi, and man, we appreciate the love. Hey, subscribe, kontinye subscribe, kontinye klike sou ti klòch lan pou lè nou sòti yon videyo pou konnen. So, jodi an, nou pral pale de yon bagay ke ou tande souvan. Nou tande souvan de moun ki di ke yo p ap vin nan peyi isit pou vin travay a blan. What? Huh? Well, sa depann. M konprann yon nèg ki Ayiti, ki gen biznis li k ap mache, ki gen tout afè l, ki di l p ap vin travay a blan. M konprann sa. Men yon nèg ki rezidan bò isit lan, ou viv bò isi a, fò w ta panse anvan w di sa. Èske w gen yon biznis k ap mache? Èske w gen yon, you know, ou gen yon bagay ki asire avni w? Paske, pa bliye, lè w ap travay, se pou fiti w ap travay. W ap travay pou asire fiti w. So, si w gen yon bagay ki kouvri tout sa, ok, fine. Ou ka di sa. Men, yon nèg ki kay manman w, se pa yon bagay ou ta sipoze di. E mwen menm tou, m te konn di sa. M te konn di sa. Lè m t ap travay nan Crazy Music, m te konn di m p ap vin isi m travay a blan. But, pa bliye, m te rete Ayiti. M potko bò isi. Now that m bò isi, m pa ka di pawòl konsa. Paske, menm si w ta vle gen pwòp biznis pa w, you gonna have to start somewhere. You know, and most of the time pou start somewhere, it's a 9 to 5, which you gonna be working for the blan. Ok, menm si w ta gen biznis ou. Now, fò w make sure ke biznis sa, li asire, ou peye taks ou, ou gen tout bagay sa, biznis sa, li legit. But, pou yon nèg ki ap fè gig nan djaz, oubyen k ap jwe nan yon gwoup, I'm not disrespecting nobody, I'm just trying to educate somebody. Ok? I don't think it's something you would, you know, quick to say. You're gonna have to think twice. Paske, panse de sa. Si nan djaz ou ye a, oubyen nan band ou ye a, manager band nan, ou pwomotè band nan, gon 9 to 5. What that says? Si moun sa yo y ap travay, yo manager band nan y ap travay, sa vle di, sa band nan ap fè a, pa ase pou yo. So, yo oblije pran yon lòt job pou òganize yo. So, ou menm kounye a fò w di tèt ou, hey, premyèman m pa mèt djaz, m se yon nèg k ap fè yon gig, k ap fè gig. So, but anyway, if you making money, like, pandan w nan djaz oubyen w nan band, w ap fè kòb, chak semèn ou touche bagay sa yo, I'm gonna tell you this, save your money. Save your money. Save your money. Paske peyi isi gon bagay ladan l. Si w pa janm travay sosyal ou pa fè kòb. Ok? Sa vle di lè w vin pa ka travay ankò, yo p ap ba w anyen sou sosyal ou. Paske w pa t janm travay. Ok. Lè pa egzanp ou wè yon nèg ki granmoun still ap travay, gen defwa w di kèt, misye granmoun men misye ap travay toujou. Non, defwa, se paske yo pa t travay enough nan lajenès yo. So, sa k ap vin jwenn yo an sou sosyal yo, oubyen sa w rele retirement lan, li pa ase. Paske nèg sa yo pa t ap travay ase. Donk, sa vin fè ke nèg la toujou ap travay pou l wè si l a ogmante sosyal li, pou lè l pa ka travay ankò, pou li jwenn yon bagay adekwa pou l okipe tèt li e peye bill li. Ou konprann sa m di w? But gen moun tou ki granmoun ki still ap travay, se paske yo greedy. Some of them too, they just annuiye, yo pa ka ret lakay. Gen moun ki tèlman fin abitye a leve al travay, yo pa ka ret lakay. So, I guess, sa m vle di se ke, si nan band ou ye a, oubyen djaz ou ye a, kouvri retirement ou, lè w pa ka travay ankò, let's say you hit 65, you know, ou retired, so band nan gen lajan l ap ba ou sou sosyal ou, oubyen sou bagay sa yo, ok, that's fine. That's fine, you, hey, do your thing. But, si pa gen bagay sa yo men, fò w reflechi. Fò w reflechi pou konnen if anything happen, espesyalman si w gen timoun, Sa w ap kite pou timoun ou yo? Kisa w ap kite pou madanm ou oubyen fanm ou avè l la, if anything happen? Èske mizik ou yo gen royalty? Sitou si se pa ou ki ekri, sa vle di ou pa gen okenn royalty. Si ou just jwe, ou ka jwenn yon ti bagay pou paske ou te jwe, but si yo te met non, si yo pa t met non nan lè yo t ap fè royalty paper a, non w pa ladan l. So, ou ka pa janm jwenn anyen, vrèman. Yes, ou mizisyen, men fòk nou smart. Ou pa ka ap jwe mizik, jwe mizik, jwe mizik, san w pa panse, lè w pa ka jwe mizik ankò, kisa k pral fèt. So, si w reyalize ke ou nan yon band kote ke li p ap kouvri, li p ap ba w retirement, li p ap ba w asirans, well, get a job that can give you all of that, and then you're gonna get fames and, you know, artist, superstar nan djaz la, nan band nan. Fè sipèsta nan band nan, epi w gon job k ap ba w bagay w ap bezwen pou lè w pa ka travay ankò. Fòk nou jwe smart. Ou konprann? Yeah, nèg yo renmen touch ou, yo renmen jan w jwe bagay sa yo. But you not making money. What you making right now, it's just pou w okipe tèt ou kounya. Ou peye telefòn ou, ou peye ti afè w chak semèn, and that's all it is. Pa gen anyen pou demen. And ou pa ka viv konsa. Ou pa gen asirans ki kouvri, ou pa gen anyen ki kouvri, ou pa gen anyen nan men w. So, m just vle ankouraje somebody out there. Be smart, ok? A nenpòt ki lè, bagay ka chavire. Pa bliye, m di w, si w ap travay jodi a, ou p ap travay pou jodi a sèlman. W ap travay pou asire fiti w. Si se nan yon djaz sèlman w ye, ok, ou pa gen yon lòt job. Si w tonbe malad, oubyen, you know, yon bagay rive w kèlkonk, sa w pral fè? Kisa k pral kouvri w? Let's say ou pa ka jwe ankò. Kisa w pral fè? Now, si w ap jwe nan djaz la lontan, you making some money, come up with a business. Please don't tell me you're coming up with a studio. 'Cause studio, I don't know. I mean, si se sa w vle fè, ok. But come up with a business where something ki ka pran e ki konstan. Bon, se mo a sa. Konstan. Ou gon bagay ki konstan, ki ka òganize w pou lè w pa ka jwe mizik ankò. Tout nèg ki fè djaz yo, nèg ki sipèsta djaz yo, nèg atis yo, ou menm ou se yon gigè, w ap jwe gita, oubyen w ap jwe batri, oubyen w ap jwe bass, whatever, keyboard, ou se yon gigè, trust me, nèg ki kreye djaz yo, they have something going on. They don't tell you. They have a business. And most of them, I'm gonna tell you, yo gen apatman. Ok? Yo gen apatman, y ap lwe moun. I'm trying to help you here. I'm trying to help you. So anyway, si w ap jwe mizik lontan, w ap jwe mizik a yon djaz kèk jou, si l pa kouvri w pou lè w pa ka travay ankò, pou l ba w yon retirement, well, ou menm sa pou fè, save your money and come up with a business. Hey, it's okay to have a 9 to 5, man. Menm si w mizisyen. It's okay. You know, sa pa yon bagay ki dezonè ke ou gon job sou kote pandan w ap jwe mizik. You know? So, m just vle ankouraje w, man. M just vle ankouraje anybody out there ki santi ke, you know, bagay yo p ap fèt, but y ap tann yon lòt band, it's like w ap mache de band an band, w ap mache de djaz an djaz. Pa panse ke ou ka asire fiti w konsa. Ou konprann? I mean, pou moman an, li bèl, w ap jwe, you know, fanatik, fanm, but gon pwen k rive, ou bezwen fè yon chita pou reyalize ke, ok, kisa m pral fè? Ok, sa k ap pral pase m demen si Dye ve. M just vle ankouraje yon moun deyò a, man. Save your money if you making money. And menm si w ta gen lentansyon fè biznis pa w, you need to start somewhere. And menm si ou nan yon djaz tou, and you realize you're not making enough, well, depi gen mwayen ou fè yon 9 to 5, man, an atandan ke things pick up. Se ti mesaj sa m te pote pou ou jodi an. E m espere ke gon moun ki jwenn yon bagay ki bon pou li, e li ka mete an aplikasyon. Konprann? So, li pa dezonè si w se yon mizisyen epi w ap travay nan yon lòt plas jis pou w ka asire fiti w. Alright? Pa bliye, subscribe, and mèsi a tout moun ki subscribe. So, ti ribrik sa rele Ann Serye.